Lè w te gran nèg ou vin malere, se bagay ki lèd wi mesye. Poukisa? Lè w te gen lajan ou te plen zanmi, kounye a ou razè, tout moun bliye w, menm marengwen pa poze sou ou. Ou te konn ap depanse 500, 600 dola chak jou, kounye a se lè jou fèt ou rive, ou depanse 50 goud. Ou menm ki te plen machin wi, kounye a ou tèlman mache a pye, timoun ap kase kokoye dèyè pye w wi. E bagay ki lèd wi, pou wè w te konn ap vwayaje konbyen fwa nan yon semèn, kounye a menm sou yon do kay ou pa ka monte. Lontan ou te abite nan bèl mezon, kounye a menm nan yon poubèl ou antre w al dòmi, yon moun fou vin mete w deyò. E bagay ki ka fè w reflechi wi, lè w ap sonje pou jan w te gen rad. Kounye a se yon inifòm ou oblije al bay fè pou tout moun ka pran w pou elèv. Sa gen la maten an? Ou menm ki te konn ap jete manje tout lasent jounen, kounye a lè w jwenn yon bonbon sèl ou tèlman kontan, se nan asyèt ou mete l epi w ap manje l a fouchèt. W ap gade ou menm ki te gen gwo biznis ou, kounye a w lage nan vann marinad, sa k pi mal la ou pi grangou pase moun k ap vin achte a. Pafwa ou konn tèlman nan mizè, ou konn malad w ap sanble yon ti kòb pou al lopital, ou geri kòb la poko ka fin sanble, jiskaske w remalad sou kòb la ankò wi. Baba!